Sa bèl mezanmi. Oh! Oh, lè yo pran sa yo met atè la mezanmi. Sa blese yon moun. Oh oh! Ah, mezanmi. Fè moun pale mesye. Pa granmoun moun ap fè m pale anpil. Bon, kèt. Ki se jan m grangou la mesye. Kèt. Men peyi a rèd mesye, moun pa ka fè fonksyone, pa ka fè kòb bòdè. Yo! Bagay la konplike menn. Bon, kèt. M pral tcheke bon, e konpè m Jerry la. Si frè m Jerry, ba yon nan ka frè m Jerry la mesye. E Jerry, m konnen Jerry se yon nèg ki pa janm pa gen ti bagay sere lakay li. Si m pa jwenn yon bagay la, m mouri wi. Enben, ann eseye, n pase a laksyon. Ay, bagay sa yo bon menn. Ah bon. Frè m Jerry. Ou vin deranje m la, mesye. Moun mwen se mako pwen nou, se lè moun ap manje. Ou vin deranje moun menn. Nou pa ka fè anyen la non, mesye. Kiyès moun sa? Ala, l pa reponn. Oh, oh. Ou ka antre, ou ka antre, ou ka antre. Mezanmi. M ap frape, m ap rele lontan wi menn. Pa tou frè m. Sa k pase la menm frè m? Sa k pase la? M pa wè w ditou non men. M pa wè w. Ou konnen nèg poze monchè, nèg poze papa. Ou konnen aktivite, pa gen aktivite menm. Ou konnen frè m. Èske ou konprann sa m di w? Kòman nou menm nan isi a la menm? Men nou la nou poze, nou ap fè ti efò piti piti. Monchè o, tèt chaje, si m ta di w sa k mete m deyò la monchè, ou p ap kwè m non papa. Sa l ye la menm? E pwoblèm ou ye, e pwoblèm m gen, e pwoblèm ou tou. Alèz, alèz. Sa pa eksplike w. Ann pale non. Maten, m pa wè w ditou non, Jerry Vibe. Sèl espwa m la, e la k sèl espwa m la, m konnen èvè jan m pa ka ba nou bagay la non brother. Ay, vrèman vre baz, depi w pase la ou konnen ou t ap jwenn yon bagay. Men baz, ou leve mwen la baz blanch! Blanch, blanch, kou koton. Anyen. Anyen frè m. Menm dlo sèl m pa ko goute depi maten la. Imajine w si m pa ko goute dlo sèl. Vrèman vre. M konprann nou. M konprann doulè w. Ba yo anpil. Sèl espwa m, mezanmi. Ba yo anpil frè pa m. Sa k pase? Premye fwa sa rive wi, Jerry Vibe. M pa konprann anyen. Epi sa yo la nèg pa gen aktivite ditou. Mwen menm sa yo. Kote madanm ou, m pa wè moun la, m frape, m ap frape lontan. Li pa la non, m kwè l ka dèyè a la, m kwè l ka dèyè a la. M pa konnen, si li gen pou l te sòti, si pa ko sòti, kanmenm li dèyè. Sa m dwe fè la? Men nèg blanch, nèg blanch, ou wè m la, e plenyen m ap plenyen de sa la. Menm yon dlo cho m pa kwit la, Jerry, kòmsi, bay. Menm dlo cho. Menm alimèt nou pa gen pou nou met dife. M pa gen di w. Se pa sèl mwen ki nan ka sa. Ba yo anpil, ba yo anpil. Monchè, men kote sa, yo. M pa konprann anyen. Pwoblèm nan menn. Yo, w ap grandi menn. Ay, pa ofri moun anyen, Bonswa. yo. Ou pwoblèm. Madam, kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? M panse w pa t la, mwen menm nan mande pou. Non, m te la, wi, m te dèyè a, m t ap fè. Ah, te dèyè a vrèman, paske m panse l te gentan sòti, paske li te gen pou l te sòti. Mwen menm m ap fè yon ti pale ak Jerry la. Yè, menm jan m di w la, brother. E mwen pa ka fonksyone menm. Ah, frè, m ba yo anpil, m ba yo anpil, de jou an jou, m ba yo anpil. Imajine w, imajine w, menn, pou n nan yon peyi pou n pa ka manje. Men sa k pwoblèm nan la, bon, m di bay di mwen, sèl la, gen fwa m nan menm nan m pa jwenn anyen. Jounen dimanch la, brother. Sa byen fè m mal la, byen fè m mal la, wi. Antanke patnè m, ou pase kote m, epi m pa, m pa Cheri, konbyen fwa m di w lè w fin manje nan veso a, la pa pak, e deyò pou jete l. Bon, alò m te bliye, m te bliye, m te bliye, m panse. M a jere sa aprè, m a jere sa aprè. Chak jou yon sèl bagay? Bon, alò, ou konprann, ou konprann. Men kòm zanmi w lan, e deyò a l ap soti, m ap ba l jete l pou ou. Men kòman sa? Non, m ka fè sa, zanmi m, zanmi m pa ka vin la pou m ba zanmi m jete fatra, non, sa pa nòmal. Men sa la, men sa, m a jere sa. E l di l sa pa, sa pa pwoblèm. Èske l gen sans? Antanke zanmi m pou m ba w ale jete bay mwen, jete bay fatra. Se madam nan m ap rann ou sèvis. Èske ou konprann? Se deyò m ap tou sòti. Alò, sa pa nòmal, non? Bon, kòm se ou ki vle, pa gen pwoblèm. Kòm se ou ki vle, pa gen pwoblèm. Men, m ap tou deplase, wi. Ou prale? Pa gen pwoblèm. Jere may ou, jere may ou kanmenm. M kite w wi, Madan Jerry. Lage sa deyò pou mwen. M kite w wi. Alò ou menm, sa w fè m la ou menm? Ou derespektan anpil. Manje m la ki m ap manje. Pa menm pou fin manje, pou pran pou bay la jete. E ou ta di m sa, m panse yon bagay ki pa bon. Men ou menm, ou wè sa k ladan l lan. Moun sa yo se konsa yo ye, chak moun plen mizè ba moun la. Yo pa janm fè anyen nan vi yo. Sa sa fè si w te ba l ladan? Men alò sa, e pa konsa. Fò yo fè efò sou tèt pa yo menm pou yo travay. E nou menm konsa wi, nou kras. Men yo menm tou sa ap fè nan lari a menm se machin ki desann. Èske ou wè l nòmal? Ou fè m fache la wi. Respektan sa ye wi. Wè la ou fè m nève la. Epi tou m pa ka gade w nan figi m ankò la, sa w fin fè la. Pase dèyè, pase dèyè. Pwoblèm. Ti bagay m ap manje la. Vin enpoze moun bagay. Yon bann moun k ap fè efò a lavi yo. Chita la mache mande. Pa itil anyen. Moun ap mache, yon ti jèn ap mache, ou pa gen anyen ou ka fè, grangou nan mouda w. Enben. Bon, kòm Dye ke ban m jete veso sa, talè, kòmsi m wè veso a lou lan men m. Se pa gen lè gon bagay ladan l, ban m gade m wè. Oh! Apa veso a te gen manje ladan l? Ah mesye, moun pa bezwen fè zanmi konfyans vre. Gade sa Jerry fè mesye! Antouka mèsi madanm Jerry. Li pat konnen, li madanm Jerry pat konnen si te gen manje ladan l. M gad Oh! Gade bon manje ladan mesye. Antouka, m pran manje a m pran l nèt. Ah! Sa bon mesye. Kèt! Antouka. Bon, li pat gen anpil tou non. M jete rès la. Mèt veso a la, yo te ban m al mete l la. Antouka. Moun pa bezwen fè nèg konfyans vre non mesye. Enben kounya a sa ki ankourajman sa ban mwen la? Goumen pou m travay pou m jwenn aktivite m fè tou. Ay si Jerry son gason, m son gason monchè. Èske w konprann? M ka defann mwen. M pa lan fè zanmi konfyans ankò non. M pa lan met espwa m sou zanmi ankò. M pa lan met espwa m zanmi kounya la se goumen kanpe goumen l ye pou m fè sa m ap fè a. Epi klè wi. Epi klè.